Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. E mwen salye ou trè fò nan non Senyè a. E n ap remèsye chak grenn moun ki toujou gade videyo nou. E chak fwa ki gade yo tou, ki toujou kite yon kòmantè oubyen yon like. E ki toujou pataje videyo nou yo avèk yon fanmi, yon zanmi, e ki pèmèt e chanèl la kapab mache pou rive nan pwen ke li ye jounen jodi a la. Nou remèsye nou, nou voye yon gwo kout chapo pou nou. Deja, e mwen salye frè Wilnes Merone, se yon gwo pòtolit gason k ap fè yon bèl travay, ki gen chanèl li tou, ki se e Wilnes Merone. Nou espere ke ou menm ki ta renmen konn ki travay gran konfrè sa ap fè, e n ap envite ou kapab pase sou chanèl li a, ki se Wilnes Merone, pou kapab al gade bèl resèt, bèl bagay, e ke mesye sa li menm ke l ap prepare atravè YouTube, k ap fè yon bèl travay ekstraòdinè. Ou menm ki bezwen aprann, konn kòman pou fè bon resèt, pou kapab fè kè mari w kontan, ebyen, m envite w al pase gade e vizite chanèl sa. W ap aprann anpil bèl bagay, ok? Brèf, videyo nou pote pou jodi a, se videyo pou nou pote pou ou kapab konnen kòman ou kapab e fè cheve natirèl, ou kapab gen bèl cheve pou cheve w kapab pouse nan mwens ke 15 jou, depi ou byen aplike sa ke nou pral ba ou yo la. Ok? E nou mande w kapab prete atansyon, kapab tande e tout sa ke nou pral di yo kapab mete an pratik. Men remèd sa, resèt sa ke nou pote pou ou a, a kisa ke ou pral ka fè preparasyon sa. Engredyan ke w ap gen bezwen avan, n ap bezwen 2 pat lalwa, ok? N ap bezwen 2 pat lalwa. Lalwa ki vrèman, vrèman gen jèm ladan, ok? Ok? E apre sa, n ap bezwen lwil kokoye. N ap bezwen beurre de karité, ok? N ap bezwen bon bè, kon nou konnen, bon bè de karité avèk yon zonyon vyolè, ok? Nou tout konnen kisa ki zonyon vyolè a. Se zonyon ki gen koulè mov la. Ok, se 4 engredyan sa yo n ap gen bezwen. 2 pat lalwa, lwil kokoye, beurre de karité e yon zonyon vyolèt. Ok? Se 4 bagay sa n ap gen bezwen. Kòman nou pral fè preparasyon sa? Preparasyon sa n ap fè l, n ap netwaye tout engredyan yo. Ok? N ap netwaye tout engredyan yo byen netwaye. Epi n ap lave yo. Ok? N ap lave yo. Epi swa nou kapab pile yo oubyen e blende. Ok? Si ou gen blender lakay ou, l ap pi fasil pou ou. E ou blende li, l ap pi fasil. Ok? Blende zonyon an, w ap pran ji a. Ok? W ap blende zonyon an, w ap pran ji a. Ok? Kale fèy lalwa a. Ok? Se zonyon an pou nou blende. Lalwa n ap kale li. Ok? N ap kale fèy lalwa a. N ap pran jèl la. Ok? Mete bè a fonn nan yon ti dife. Ok? W ap mete lwil kokoye a. Ok? W ap pran jèl lalwa a ak ji zonyon an. Ok? W ap kite l fri pandan 5 minit. W ap mete yo fri pandan 5 minit. Ok? Yo fini, apre w ap retire l, ok? W ap vide lwil, w ap vide lwil la, w ap vide lwil ou konn abitye itilize pou cheve w la, ok? W ap vide lwil ou konn abitye itilize pou cheve w la ladan l. Kite l fè 1 è de tan nan frizè, ok? N ap kite l fè 1 è de tan nan frizè. Byen tande sa ke m di a, ok? Apre ou fin mete lwil kokoye a, ok, avè jèl lalwa a, avè ji zonyon an, kite l fri pandan 5 minit, ok. Melon, ti prelon, w ap mete tou le 3 ansanm e mete yo fon fri. Apre retire l, vide lwil ou konn abitye itilize pou cheve w. M pa konnen ki lwil ou konn abitye mete bay pou cheve w, ok. W ap kite l fè 1 è de tan nan frizè, ok. Apre, w ap ka itilize l, ok. Kòman w ap itilize l? W ap itilize l chak jou, ok. W ap itilize l chak jou, chak fwa w ap penyen regilyèman. Ok? Chak fwa w ap penyen, w ap itilize l regilyèman. Ok? M swete ou menm ki te gade videyo sa a jiska lafen, ki te pran tan w pou gade videyo a, m panse ke w ap satisfè. E w a vini anba videyo sa a, ou kapab vini, kèlkeswa videyo w a vini remèsye m pou videyo sa a e pou resèt sa ke m pote pou ou. Ok? Ebyen, e se la n ap met fen avèk videyo a. M swete w te byen enjoy ou. Ok? E pataje videyo sa avèk yon fanmi oubyen yon zanmi w. E pa bliye like, kite yon kòmantè pou nou, pou di sa ke ou panse. Ok? N ap travay pou ou. E pa bliye ou menm ki gen yon remèd kèlkonk ou ta renmen pou nou pote pou ou, kite kòmantè a nan deskripsyon videyo a. E nan kòmantè, di, ok? Nan kòmantè, epi n ap pote l pou ou. Dakò? Se te zanmi w, Saint-Louis Jimmy ki te antre lakay ou, te pote yon bèl videyo pou ou. Ok? Pou te montre w kòman ou kapab agrandi cheve ou. Ok? Cheve natirèl. N ap tounen pou yon pwochèn videyo pou nou. Bye bye.